Karantèn nan rèd, karantèn nan rèd la, baz. Men sa k fè m vin pran ti plezi la, baz. Karantèn nan rèd wi, baz. Yo, m pa gon grenn fanm menm non, menn. Se pwoblèm nan sa, baz. Grenn fanm fèmen lakay yo, pa ka vin wè m non, papa. Pwoblèm nan. Men kilè n ap jere bagay sa la menm? N ap poste la pou nou wè toujou. Yon ti grenn ap pase la, wi. Yon ti grenn ap, yon ti grenn ap vin la, wi. Di sa n ap fè, di sa n ap fè. M pral prepare yon taktik. M ap pale anglè, w ap tradui. Pa gen pwoblèm. M bon sou mwen. Bon sou mwen. Bonsoir. Ou anfòm? Mwen anfòm, wi, nou menm. Ok, m t ap prezante w patnè sa, li se yon kouzen m. M gen, misye pa tèlman pale kreyòl la. Misye sòti lòt bò, misye bezwen moun ki pou tradui pou li, konprann? Ah, ok. Ok, nou mèt pale, m tradui pou ou lòt bò. You are best American. Li di konsa kòman w rele? Sa di? Kòman w rele? Laura. You are best American. Li di konsa ou vrèman bèl, lè w byen abiye. Oh, mèsi. Ok, li di konsa ke li ta renmen pou moun kòmsi yon moun sa, yon moun tankou konsa pou zanmi l, konprann? Ah bon? Epi li di konsa ke li sot lòt bò epi gen plizyè kay isi, gen plizyè machin, bagay sa yo, li bezwen moun ki pou jere pou li. Donk li bezwen yon kontab ki pou ap kontwole konbyen kòb li gen, konprann? Li pa gen kòb nan bank, li bezwen moun sa, èske w ap ka fè sa? Pou li di konsa si w ap kapab, tankou pou di l sa, pou l te ka tou, konprann? Li konnen li sot lòt bò, li pa vin ret anpil isi an, li pral ankò. Yes, yeah, Donk li di bezwen moun pou l ba yo jere l pou li, epi pou l te ka ale, konprann? Li menm pa gen tan, m ap travay, m pa ka jere yo pou li, konnen kouzen m li ye. Ok. Ki sa w di, ou poko di anyen? Pa gen pwoblèm non. Konsa, fòk la jere sa pou li, l ap lage nan men w pou jere pou li. Yo, sa k gen la menm? Sa k gen la frè? Yo, ban m di w bòl. Kòb ou fini. Depoze kòb nan men w. Chèn nan a tout. Li pa pale kreyòl non. Se nan sa menm. Se kouzen m li, li pa pale kreyòl non menm. Oh, sa sa ye la? Se dyaspora. Wi, yo resi anglè a. No, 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 no. Ou ban m 500 goud pou m pote w bagay. E kouman w pale kreyòl? E pa anglè w pale? Bon, lè n ap konsa, fanm konsa, nou pa pale dwat. Oh, ou gen lajan, epi yo fin dezabiye w. E bon, dyaspora. Bagay mal pase la.